Oh, ok. Jou sa se yon jou ki trè trè espesyal pou mesye dam yo. E mwen kontan anpil, anpil, paske nan lè sa, nou ka reyini la pou nou pataje dè zide, ba yo dè konsèy k ap itil yo demen. E m kontan yon dezyèm fwa paske yo ban m yon tit pote ki se marenn maryaj yo. E kèlkeswa kote ke yo ye, m panse sa ap toujou rete n ap fè tout efò ki depann de nou pou nou prezan nan seremoni sa. Alò, 5 an pa 5 jou. Pafwa, lang a dan konn toujou mòde, men lang nan rete nan mitan dan yo. Yo aranje yo. A pou konnen ti yon ti bout nan pa Michael la. Alò, sa ke m ap pote pou yo, konsèy m ap pote pou yo, kèlkeswa fason, kèlkeswa difikilte ta genyen, pwoblèm, si se pen chèch la nou jwenn pou nou manje, priye sou li, manje l a nou de. Ou konn manje nan menm? M panse. Pi devan, pi devan, nou ka jwenn, pi devan nou ka jwenn vyann nan pou nou manje. Wi, pou yo rejwi. Epi, pa di entèl genyen, sitou pou Jili, m konnen se fouye. Ou ka wè yon moun gen yon bèl rad la, ou anvi l. Men, si ou wè mari a, si ou wè mari a poko ka ba ou l, Pèsevere cheri, pa mete fi, pa mete mesye a leksè ke pou l al fè yon vye bagay, pou sal non w, pou sal dinite w, pou sal pèsonalite nou, pi devan pou nou pa. Jodi a, mwen vle di kijan m kontan anpil nan vi m. Pandan 5 an sa yo nou pase ansanm nan, se 5 an tribilasyon. Tan moun ap fè mal. Ou seryez? Ou mèt kriye y ap fann ou aswè. Ou mèt kriye y ap ba ou. Mwen te deja di w kòman pou fè, ou pa bezwen kriye cheri. Nou pral fè, nou gen 6 mwa ansanm, 6 mwa sa yo, nou konnen sa k rele soufrans e nou konn sa k rele lanmou. Jodi a, m vle di w ke mwen renmen w anpil e m vle pase tout rès vi m. M konnen w renmen m cheri. Mwen vle pou. Mèt kriye kò w. Ou se manman pitit ou. Jodi a, Si gen yon bagay ki plis ke lanmou, se sa ke m kapab ofri w jodi a. Mèt kriye kò w. E kado sa yo ke m ba ou an, se jis yon souvni ke yo ye. Men w konnen ke pi gwo souvni ke m kapab ba ou, gwo jou sa, se lanmou ke m gen nan kè m pou ou. Aswè a bay bagay la, bay la pou li. Se yon bagay ki plis ke lanmou an, baby. Resevwa kado sa kòm fwi lanmou nou. E mèsi paske w te asepte vin viv avè m. Mèsi paske w te asepte fè m moun ke m ye jodi a. Ou asepte soufri avè m. Malgre dlo nan je w toujou mete fòs ou nan mwen pou kapab pèmèt ke m viv. Malgre nou pa gen pèsòn avè nou men ou menm ou kanpe ou toujou di Julie mwen vle wè bonè w mwen vle ou mete fòs nan feblès ou. Ou pa pou kont ou. Ou pa pou kont ou mwen avèk ou. Ou toujou ap fè m konprann ke ou pa nan konba pou kont mwen ou avèk mwen. Jodi a m fyè de ou, m fyè paske m gen yon gason konsa nan vi mwen. M renmen w anpil baby.